chita ankò non. M pa ka chita ankò. Alelouya, li di m swiv, swiv li menm. M ape swiv li nan jaden an. M ape swiv li nan jaden an. Ah, m ape swiv. Si w te ka kite de men w leve, w kite zye w fèmen pou w di Seyè sa, mwen vle swiv, swiv li nèt ale. M a swiv li jouktan sa fini. M a swiv li jouktan sa fini. M a swiv li. Se yon sèman w fè devan Bondye, yon priyè w fè la wi. Ay, mwen vle swiv, swiv li nèt. M a swiv li jouktan sa fini. M a swiv li jouktan sa fini. Béni soit l'Éternel, mon rocher. Ay, mwen vle swiv, swiv li nèt. M ape swiv li. Qui exerce mes mains au combat, M ape swiv li nan mes doigts à la bataille. Alléluia. M ape swiv li nan. Kèlkeswa jan sa ye, m ape swiv, kèlkeswa jan. Bondye beni chak moun ki deja branche avèk nou aswè a. E se toujou frè ou, frè Josué. E n ap fè yon ti kominike ansanm. Fè l soti anndan w. Si w santi l ap soti, ou pa kite l soti. M a swiv li joutan sa fini. M ape swiv. Nou beni non Bondye pou gras li, amou l, fidelite l anvè nou menm. E nou di Bondye mèsi e li te pèmèt ke nou pase yon ekselante joune. Anba gras li, li pa t kite okenn mal rive nou, li te pwoteje nou. Nou travay nan lari, nenpòt kote nou ye, li te fè nou gras. Nou beni non Bondye pou sa. E benediksyon pou chak moun ki pral gade e ki deja ap gade e k ap tande e videyo sa. Ke Bondye beni w, e ke Bondye kache w anba manto de gras li, e li va epanye w de tout sa ki mal. Amèn. Aswè a nou vin fè yon ti pale ansanm, n ap fè yon ti koze tou piti. Béni soit l'Éternel. Amen. Yes. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Yes. Mwen tande, gen moun ki tande vwa, gen moun ki tande. Venez, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Mwen tande yon vwa k ap rele. M pa konnen konbyen moun ki konprann grenn vèsè sa. Se swiv li mande w swiv li nèt ale. Mwen tande. Yes. Li di m swiv. Leve de men. Nèt ale. Alelouya. Joutan sa fini. Fè priye. Yes. Swiv li joutan sa fini. M ap fè priyè devan Bondye. M ap swiv li kèlkeswa jan sa ye. Lapawòl Bondye li pale. M ap swiv, swiv li. E w ap jwenn vèsè sa nan liv Matye, chapitre 11, vèsè 28. Swiv li joutan. Kote Jezi Kris t ap pale, e li t ap di, Vin jwenn mwen, ou menm ki fatige. E aswè a m pa konn si w konprann mo sa, fatige. Kòman w kapab fatige? Pafwa, fatig yo vini sou tout fòm. Konn konprann, ou kapab konprann e lè w al nan travay, w ap travay, ou travay di, epi ou rive yon moman ou santi fatig, ou santi ou pa kapab ankò, ou santi kò w kraze, e se yon fatig, e ou santi ou ta pran yon ti repo, ou ta bay kò a yon repo, paske ou travay twòp. Sa m pa konnen si w konn santi w nan yon kondisyon konsa. Mwen menm, m konn santi pandan m ap travay epi m rive yon moman m santi kò m, kò m di m fò m pran poze, m pa kapab. Men la, Jezi Kris ap pale. Li pa pale se paske w fatige nan travay ou. Men l ap pale ou menm ki santi ou dekouraje avèk lavi. Ou menm ki santi ou pa gen pèsòn. Ou menm ki santi ou imilye. Ou santi ou pa gen moun. Ou menm ki santi tout bagay fini pou ou. Ou pa gen espwa ankò. Ebyen, Jezi Kris ap pale di ou, ou menm ki santi ou abandone. Ou menm ki santi manman, papa bliye ou. Ou menm ki santi fanmi abandone ou. Ou santi lavi fini pou ou. Men Jezi ap rele ou, li di ou, vin jwenn li. Li prè pou l ba w repo. Yes. E Jezi Kris ap pale, li konnen gen moun k ap santi yo yon moman, yo pa konn kisa pou yo fè avèk vi yo ankò. E yo santi yo ta tiye tèt yo. Ebyen m ap di w aswè a ou menm ki santi w nan yon pozisyon konsa, donk li enpòtan pou m vin di w ke Jezi Kris di w li prè pou resevwa w. Li prè pou soulaje w. Li prè pou l ba w lavi ankò. Pa abandone. Men pafwa pwoblèm lavi konn chaje nan tèt ou. E ou konn santi e pwoblèm yo twòp. Ou pa konn si pou monte, ou pa konn si pou desann. E tèlman ou santi w nan yon kondisyon e ke ou pap viv ankò. Men m vin di w aswè a zanmi m, e frè m, sè m k ap gade e k ap tande. Mwen vin di w pran kouraj. Ou gen yon moun ki vle ede w. Ou gen yon moun ki vle ba w lavi. Ou gen yon moun ki vle sove w. E ou gen yon moun k ap panse avèk ou. Moun sa li pa lòt ke Jezi Kris. E pafwa ou menm ki nan yon kondisyon konsa, ou konn santi Bondye ap rele w. Ou konn santi Bondye ap rele w pandan w nan yon kondisyon konsa. Men, ou pa janm tande, ou met nan tèt ou, Jezi pa ka ba w solisyon ke w bezwen an. Men m vin di w tande, retire sa nan tèt ou. Jezi kapab. E ou kapab rive yon moman e ou nan dènyè minit pou egzekite tèt ou. Ou rive nan yon, nan yon, m ta kapab di ou, yon kote ke ou pral fini avèk lavi ou. E pawòl Bondye vin di ou aswè a. Zanmi m ki santi lavi a ba w do. E zanmi m ki santi ou pa gen zanmi ankò, ou pa gen moun ankò. Gade, ou gon moun, ou gon moun, jou e nwi k ap panse avèk ou. Ou gon moun ki te aksepte bay lavi l pou ou ki se Jezi Kris de Nazarèt. E zanmi sa son zanmi ki pap janm abandone w. E kote manmi ka lage w, papi w ka lage w, frè w, sè w ka lage w, matant, tonton w ka lage w, mari, madanm ka lage w, pitit ka lage w. Men Jezi Kris pap janm lage w. Alelouya. Jezi Kris p ap janm lage w. Pran kouraj. Leve. Mache. Vin jwenn Jezi. E m ka konprann pandan ke ou pral gade videyo sa ou gen anpil bagay pou fè. Ou ka pa fin gade l. Men, e ou menm k ap gade l, m vin di w ke pran kouraj. Pran kouraj. E gon maladi ou gen k ap trakase w. Ou gen yon sèl doktè ki se Jezi Kris de Nazarèt. Lè ou sou kabann lopital la, ou santi w abandone sou kabann lopital la, fanmi pa al wè w sou kabann lopital la, e w ap kriye jou e nwi, ou pa ka sipòte. M vin di w, malgre tou, ou gon moun k ap panse avè w. Ou gon moun ki renmen w. Moun sa pa lòt ke Jezi Kris. Pafwa Bondye rele w atravè yon sèvitè, atravè yon sèvant. E pafwa l konn menm parèt, li vin di w sa nan dòmi. Lespri Bondye konn pale avèk ou, ou pa janm vle tande. W ap fè ridikil. Ou pa kwè nan la vwa de Dye. Zanmi, ou bezwen kwè. Kwè lè Bondye pale avèk ou. Bondye tèlman renmen w. Labib eksplike nou, li voye sèlman Jezi Kris. Sèlman Jezi Kris vin mouri pou nou. Pou nou te kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Malgre yo maltrete l, yo imilye l. Malgre tout sa ke nou fè l pase, li pa janm abandone nou. Wi, li te menm arive kriye, di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Li te gen pouvwa pou l te anglouti nou tout. Li te gen pouvwa pou l te sòti anba kwa ke l te ye a. Men, pou peche nou yo, pou peche nou yo ki te twò lou, li te dakò soufrans yo pou nou te kapab gen lavi jounen jodi a. Jounen jodi a, nou pa vle aksepte Bondye sa a. Nou fè sa nou vle, n al kote nou vle, nou di sa nou vle, nou viv jan nou vle. Nou inyore lanmou Bondye genyen pou nou. Zanmi m viv jodi a kon dènye jou. Ou wè jodi a se vre ou pa konn demen si Dye ve sa k pral pase. Pa bliye ou genyen yon nanm a sove. Kò sa a, kò sa a genyen pou l detwi. Men e nanm nan? Kisa w pral fè avèk nanm nan? Ki kote nanm sa a prale? Ki kote nanm sa a pral poze? Ki kote ou pral lage nanm ou lè kò sa a detwi? Ki kote ou pral lage l? Li enpòtan aswè a, e li enpòtan nan moman sa a pou reflechi aprè lamò ki kote ou pral pase letènite. Panse ki kote ou pral kite nanm ou aprè kò sa a fin detwi. Ki kote ou prale? Ki kote ou pral lage nanm sa a? Ou gen posiblite jodi a pou di Jezi, Papa, Mwen vin jwenn ou. Li di w vini jan w ye a. Vini avèk tout pwoblèm yo. Vini avèk tout peche yo. Bondye pa teni kont de tan inyorans nou yo. Paske li di byen, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, sa fè m santi ou te mèt konn fè tout sa ki pa t bon lè w pa t konn Bondye, men imedyatman ou chwazi repanti. Ou chwazi konfese peche w devan Bondye, ou konvèti, ou di wi m kite bagay sa yo, m bay Jezi Kris vi m. Bondye prè pou l padone w. Bondye prè pou l padone w. Gen konsekans ou kapab peye se vre, men nanm ou pa ka pèdi. Paske ou fè sa ki pi enpòtan an. Ou di Jezi Kris m vin jwenn ou, pran m jan m ye a. Ou te mèt t ap viv yon vi ke sosyete a te imilye w, ou mèt vini. Ou mèt vini. Ou pa ka abiye, ou mèt vini. Wi. Bondye renmen w, zanmi m. Li prè pou l ba w lavi. Li bay lavi a, pran lavi a. Pran. Imedyatman li ta dakò, li te gentan dakò vin mouri. Li ba w lavi deja. Pran lavi a non. Kisa w pral fè? Kisa w pral di Bondye? Kite peche zanmi m. Kite sa w ap fè ki pa fè Bondye plezi an. Pa di w kondane avèk dyab. Ou pa ka vin jwenn Bondye. Pa di sa. Bondye se liberatè li ye, l ap libere w. Imedyatman w pran desizyon. Imedyatman w pran desizyon pou sèvi Bondye tout bon vre, Bondye ap libere w anba peche. Bondye ap libere w anba peche. Ou te mèt te dwe Satan le diable. Le moman ou aksepte Jezi Kris kòm sovè, ou pa dwe dyab ankò. Ou pa dwe ankò. Zanmi m, Bondye ap rele w. Bondye ap rele w. Tande vwa Bondye k ap pale avèk ou. Pafwa vwa a pale avèk ou, ou inyore l. Konbyen fwa ou tande Bondye k ap rele w? Konbyen fwa ou tande Bondye k ap di w kite sa w ap fè a? Kite nan sa w ye a, kite l! Men ou pa janm tande. Ou pa janm tande. Tande vwa Bondye k ap rele w. Wi, vwa ap sonnen nan zòrèy ou. Li rele w lakay ou. Li rele w nan travay la. Li rele w menm pandan w nan machin nan. Li rele w. Li rele w. Bondye vivan. Bondye vivan zanmi m. Pa koute lòt yo k ap di pa gen Bondye. Pa kite lòt yo k ap di pa gen Bondye. Gen moun, dyab la enkane lespri yo, lespri move a. Li kapte lespri yo, li fè yo rete nan inyorans, li fè yo santi sa y ap fè a bon. Yo te mèt, yo te mèt ap tiye moun, li fè yo santi l bon. Yo te mèt ap benyen nan peche, li fè yo santi kote yo kote yo ye a yo bon. Yo te mèt nan tout zak malonèt. Espri move a fè yo santi yo byen kote yo ye a. Mwen vin di w, tout sa ke w fè ki pa nan volonte Bondye, tout sa w fè ke Bondye pa dakò, se peche. Konbyen jèn fi. Bondye ap pale avèk yo. Bondye pale avèk yo, yo pa tande. Konbyen jèn gason Bondye gen lontan l ap pale avèk ou, ou pa janm tande. Konbyen madan marye Bondye ap pale avèk ou lontan ou pa janm tande. Konbyen? Konbyen madan marye? Bondye ap pale avèk ou lontan ou pa janm tande. Mwen vin di w aswè a. Mwen vin di w nan moman sa a, se lè pou tande vwa Bondye k ap pale avèk ou. Wi. Se lè pou tande vwa Bondye k ap pale avèk ou. Tande vwa Bondye k ap pale avèk ou. Wi. Nou fè twòp tan nan inyorans. Nou fè twòp tan nan peche. Nou fè twòp tan ap fè sa ki mal devan zye Bondye. Men se lè aswè a pou nou fè yon ti reflechi nan moman sa pou nou di non. Pou nou di non. Bondye, m vle chanje. Bondye, m vle chanje lavi m. E se moman pou kite tout sa ki pa fè Bondye plezi. Pou di Bondye m ap swiv ou jiska lafen. Pou di Bondye m ap swiv ou malgre kalamite. Bondye m ap swiv ou malgre malgre tout sa m rankontre sou wout mwen m ap swiv ou. Yes. Malgre maladi m ap swiv ou. Malgre grangou m ap swiv ou. Malgre zanmi fanmi bliye m ap swiv ou. Alelouya. Konbyen moun k ap gade e k ap tande videyo sa ki rekonesan anvè Bondye? Konbyen moun k ap gade e k ap tande videyo sa ki pa engra anvè Bondye? Alelouya. Tande yon vwa k ap rele. Tande yon vwa k ap rele. Alelouya. Fanmi m, Jezi ap rele w. Jezi ap rele w. Li di w vin jwenn li. Li di w vin jwenn li. Li di w vin jwenn li zanmi m. Lè a rive, pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò, kisa n ap tann ankò? Jèn fi yo, pa gen tan ankò non, jèn gason yo, pa gen tan ankò. Mesye marye, madan marye, pa gen tan ankò. Kisa w pral fè aprè lamò? Kisa w pral fè? Kisa w pral di? Kòman w pral parèt devan Bondye si nanm ou pa sove? ou menm ki te abandone. Ou menm ki te di ou gen lontan ou nan levanjil, ou fè yon kraze kite sa. Ou bezwen tounen vin pran plas ou. Bondye ap rele w, Bondye ap pale avè w. Ou bezwen tounen vin pran plas ou. Ou menm zanmi te enfliyanse. Ou bezwen tounen vin pran plas ou. Amen. Oh, alelouya. Kisa w ap tann ankò? Kisa w ap fè ankò? Tan fini. Tan fini, zanmi m. Tan fini. Tan fini. Se pa lè pou ap banboche ankò. Se pa lè pou ap pèdi tan ankò. Se lè. Se lè pou ap reflechi. Se lè pou ap panse. Kisa w ap fè si w mouri san Jezi? Yes. Se lè pou ap panse kisa w pral fè. O dènye jou a, kisa w pral di Bondye? Kisa w pral di Bondye? Wi, ou genyen yon nanm. Ou genyen yon nanm a sove. Gen nan nou menm ki kwè solisyon an se nan dyab li ye, non. Solisyon an pa lòt ke nan Bondye. Amèn. Ou menm ki anndan legliz, ou anndan legliz, Bondye ap rele w tou. Se pa tout moun ki anndan legliz la ki se moun Bondye tout bon. Se pa tout moun ki anndan legliz la ki se moun Bondye tout bon. E gen moun ki anndan legliz la se afè pèsonèl yo vin jere. E gen moun se Bondye yo vin chèche. M pa konnen ou menm kisa w al fè, kisa w al fè nan asanble a. M pa konnen kisa w al veye. Èske se Bondye w al chèche oubyen se afè pèsonèl ou w al chèche anndan? E gen moun ki chwazi rantre nan asanble a se paske l gen yon zanmi ki fè l plezi. Ebyen m vin di w aswè a nan moman sa, pa al legliz pou fè yon zanmi plezi. Pa konvèti pou fè manman plezi. Pa konvèti pou fè papa plezi. Pa konvèti pou fè mari, pou fè madanm plezi. Pa konvèti pou fè fiyanse plezi. Men konvèti pou fè Bondye plezi. Wi, konvèti pou fè Bondye plezi. E lè ou fè Bondye plezi, w ap rete jiska lafen. Lè se Bondye menm e ki rantre nan lavi w. Lè se ou menm tout bon vre ki chwazi sèvi Bondye, ebyen, ou va rete jiska lafen. Men si se yon moun ki te fè w plezi, si se yon moun ou te chwazi ale pou fè plezi, ebyen, yon jou wa kite. Yon jou w ap vire do w ale. E si se manman, papa ki te fè w konvèti, ou te fè yo plezi, yo te fòse w, ou te chwazi fè yo plezi, ebyen yon jou ou ka vire do w ale. Si se yon fiyanse, si se yon mari, yon madanm, ou t ap fè plezi, ebyen gen yon jou w ap vire do w ale. Men si w ale ou konnen se Bondye w al adore, w ale se paske w renmen Bondye. Ou ale pou fè Bondye plezi, ebyen kite m di ou, avèk sekou le Seigneur, ou va rete fèm inebranlab. Yes. Ou va rete fèm, ou va rete fèm, inebranlab. Ou pral fè yon priyè pou pa pèdi. Ou pral sa ou pral mande Bondye. Bezwen konekte avèk Bondye. Yes. Nouvo moman nou wè tan, tan fini, pa gen lavi. E sa k ap pase jounen jodi a, nou jwenn posiblite. Jodi a nou jwenn posiblite pou nou di Bondye, men mwen, men mwen. Men, si nou kite tan sa pase, Kisa nou pral fè? Kisa nou pral fè si nou kite tan sa pase? Kisa nou pral di? Men pandan w ap viv jodi a, pandan w ap viv moman sa, e se moman pa w la li ye. Se moman pa w la pou vin jwenn papa w. Se moman pa w la pou di Bondye fè m gras. Alelouya. E kite m di w, lè w chwazi bay Jezi lavi w, dyab pa gen pouvwa sou lavi w. Lè w chwazi bay Jezi lavi w, dyab rasyal pa gen pouvwa sou lavi w. Amèn. Lè w chwazi bay Jezi Kris lavi w, Ou pa gen pou pè ankò, paske ou deja fè pati kò Kris la. Sentespri Bondye ap abite anndan ou. Ebyen, depi Sentespri Bondye abite anndan ou, dyab pa ka fè ou anyen. Menm jan pawòl Bondye di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Men imedyatman ou aksepte Kris, ou gen krentif pou Bondye, alelouya, zanj Bondye yo kanpe otou de ou menm. Ou pa gen pou pè ankò, paske ou deja fè pati lame Kris la. Men lè ou pa gen Jezi Kris nan lavi ou, kite m di w sa zanmi m, ou se manje dyab. Lè m di w se manje dyab, nenpòt sa advèsè a fè l ap rive sou ou. Pa gen lòt pwoteksyon ke Jezi Kris. E w ap jwenn menm moun ki nan mond lan. E yo gon pwovèb yo di w dèyè mòn gen mòn. E kisa k ladan l? Ebyen lè w nan Jezi Kris, ebyen dèyè mòn sa li menm, li se dènye mòn nan. Amèn. Alelouya. W asire. Ou asire, ou fèm. Yes. E lè ou gen Jezi Kris sa nan lavi ou, ou pa pè anyen ankò. W ap dòmi, gade, w ap dòmi, zanj Bondye kanpe otou de ou menm. W ap mache, l kanpe otou de ou menm. Ou nan travay la, l kanpe otou de ou menm. Ou nan bis la, l kanpe otou de ou menm. E nenpòt kote ou ye, l kanpe otou de ou menm. Amèn. E zanj Bondye pap janm abandone yo. Alelouya. Pwisans lan kanpe. Amèn. Gras la nan ou menm. W ap mache anba gras la. W ap beni anba gras la. E madanm ou kache. Amèn. Pitit ou kache. Alelouya. Mari ou kache. Sa se lè w anba gras Bondye. Maladi pa gen pouvwa sou lavi w. Yes. Demon pa gen pouvwa sou lavi w. Fòs enfènal pa gen pouvwa sou lavi w lè w kache anba san Jezi Kris. Yes. Alelouya. E lè timoun nan al lekòl, li kache, li kache anba san Jezi Kris, anba pouvwa Sentespri a. Gade, gade, menm si gen pwoblèm sere, menm si gen difikilte, gade, Pitit paw la kache anba pouvwa Bondye, zanj Bondye yo antoure l, alelouya, pwisans Bondye yo kouvri l, amèn, anyen pa ka rive l, paske l kache anba pouvwa Bondye, e nenpòt sèvitè Bondye yon bagay ta rive, se paske Bondye fè l rive pou yon rezon, men se pa paske ènmi an gen pouvwa non, Bondye dakò l pou yon rezon, e pi devan ou kapab konprann rezon sa a. Men, m vin di w, rete nan volonte Bondye. E Bondye ap deside pou ou. Bondye ap kanpe pou ou. Bondye ap aji pou ou. Lè w ap mache avèk Bondye, ou pa gen pou pè ankò. Ou pa gen pou krent ankò. Yes. Paske pouvwa sa li ilimite. Amen. Yes. Li fè dega nenpòt kote l pase. Yes. Pouvwa Bondye li pa limite. Amen. Pouvwa sa li tout kote sou latè. Li tout kote nan syèl la. Li tout kote anba lanmè. Tout kote. Yes. E depi w pale de Jezi Kris, latè pa ka pa tranble. Depi pwisans Bondye ap manifeste, latè tranble. Dyab pa gen pouvwa sou pitit Bondye. E se pou sa, aswè a, nan moman sa menm. Amèn. Yes. Mwen vin di w, si w pa gen Jezi nan lavi w, ou manke yon bagay. E pèmèt mwen di w sa deja, ban m di w sa, pèmèt mwen di w sa ankò. E si w pa lakay Bondye, ou pa an sekirite. Advèsè a frape, ou kapab pran nan frap la. Men, depi w kache anba pwisans Bondye, gade, gade sèlman ou gen pou travay, ou gen pou rete fidèl. E Bondye ap aji. Bondye ap aji. Rete fidèl. Bondye ap aji. Alelouya. E si w kapab la toujou, se paske Bondye gen yon plan pou lavi w. Valè ki ale, valè nan fanmi w ki pèdi deja, valè ki mouri pa aksidan, valè ki mouri pa atak, espedisyon, amèn, valè, amèn, ki ale, alelouya, nan, amèn, nan maladi. Men ou menm, Bondye fè w gras, jiska prezan ou kanpe, amèn. E se paske Bondye gen yon plan pou lavi w. Bezwen pwofite, amèn, okazyon sa. Bezwen pwofite okazyon sa, nan moman sa, pou mete devwa w pwòp. Yes. Ka konprann, se vre. Pa gen tan, gen anpil aktivite pou jere. E ou sou entènèt lan, sou rezo a, w ap regle lòt bagay, se vre. Men li enpòtan pafwa chèche pou tande, amèn. E kèk sèvitè Bondye k ap pale pou tande, amèn. E konsa ou kapab jwenn pawòl pou nouri nanm ou, amèn. Ou kapab jwenn de pawòl ki ede w pou fè chemen, amèn, levanjil la, ou menm ki deja an Kris, alelouya. Ou menm ki poko an Kris, li enpòtan pou fè chwa de Jezi Kris. E lè ou fè chwa sa, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt nan lavi w. Alelouya, pou sèvi Bondye, ou pa bezwen di ou twò jèn pou ka sèvi Bondye, non. E pou sèvi Bondye, Bondye resevwa tout moun. Ou te mèt jèn gason, ou te mèt jèn fi, ou te mèt timoun, amèn, granmoun. Bondye prè pou l resevwa w. Pa di ou twò jèn, m poko ka sèvi Bondye. Yes. Pa di m twò jèn, m ap pran ti plezi m deyò a toujou, pa bliye, amèn. Ou pa konn kilè lanmò ap pase, amèn. Ou pa konn kilè Jezi Kris va di, lavi fini pou ou menm. Men kounye a ou menm ki potko nan kò Kris la, ou mouri san Jezi, kisa w pral fè? E kisa w pral di? E kisa w pral di le jou jijman an? E lè w va parèt devan le twòn. E kisa w pral di Jezi Kris? Kisa w pral di lè w parèt? Amèn. Èske w pral di, Senyè, m te santi m twò jèn, m potko ka sèvi w, m potko ka aksepte w, m te santi m twò timoun, m potko ka aksepte w, m te santi, amèn, fò m pran ti plezi deyò a toujou. M te santi, amèn, fò m genyen de mennaj toujou. M te santi fò m gen de madanm toujou. M te santi fò m gen de mari toujou. M te santi fò m ap mennen plizyè gason. M te santi fò m ap mennen plizyè fi toujou. Non, Bondye p ap tande w. Se jodi a menm ou gen posiblite. Ou gen posiblite pou di Jezi Kris, m vin jwenn ou, resevwa m jan m ye a. Plezi nan mond sa, li p ap mennen w pyès kote. Plezi mond sa, kisa l fè? Li mennen w dan lamò. Li pa mennen w dan lavi. Li mennen w nan lamò, li pa mennen w nan lavi, zanmi m. Se vre, plezi a bèl, se vre, se vre, al nan disko a l bèl, se vre. Men, tande, m vle di w yon bagay. Men lè w nan Jezi, ou santi w pi alèz, ou santi w plis konfòtab, amèn, ou santi w plis an sekirite. Plezi nan mond sa, amèn. Gade, gen kout boutèy k ap tire nan mond sa, gen bal k ap tire, amèn, nan mond sa, gen tout kalite pwoblèm k ap prezante nan mond sa. Moun ap touye moun jan yo vle, moun ap trayi moun jan yo vle, men m vin di w nan Jezi Kris, se sèl kote, amèn, ou kapab santi w alèz. Se vre nan pami foul la, ou kapab jwenn kèk grenn k ap fè ipokrizi. Nan foul la, se vre, ou kapab jwenn kèk grenn, amèn, k ap trèt lòt. Men moun Bondye a l p ap trèt ou. Moun Bondye mete so sou lavi l, l p ap trèt ou. M vin di w gade, rantre nan kò sa, ou va gen lavi ki p ap janm fini an. Ou va santi w asire. Yes. Plezi nan mond sa p ap mennen w pyès kote. E plezi nan mond sa pafwa li konn rann ou regrèt nan lavi ou. E gen de eksperyans ou fè nan mond sa e lè w rive, amèn, ou aksepte Jezi Kris, ou gon dlo nan zye w ki pa janm ka seche. Paske w te gentan ale two lwen, ou gon dlo nan zye w, amèn, chak jou, paske w te santi w te ale two lwen. Men m vin di w aswè a, gade, m vin di w aswè a, gade, plezi sa ke w ap fè nan mond la ki pa bon an, se lè pa w pou kite l, amèn, jèn fi, se lè pa w pou kite plezi mond sa, demen si Dye vle pou w pa regrèt, pa bliye, amèn, sa w ap fè jounen jodi a, demen si Dye vle l gen pou l parèt. Menm si w ta konvèti se vre, w ap gen lavi etènèl se vre, men gen dlo k ap koule nan zye w, gen dlo k ap koule nan zye w, paske gen bagay ke w te fè nan moman ke w pa t dwe fè l la, gen bagay ke w te fè nan moman sa a, e ou te pèdi. Amèn. E pafwa se pa pèdi ou te pèdi, men ou te nan inyorans. Men m vin di ou sispann fè inyorans. M vin di ou sispann fè inyorans, zanmi m, jèn gason. Jèn gason, m vin di ou sispann bwè tafya, sispann fimen. Amèn. Sispann. Twa kat jèn fi. Sispann, sa p ap mennen w pyès kote. Gade, sa p ap mennen w pyès kote. Sa pa vle di w se bon jèn jan. Non. Sa pa vle di w se bon jèn jan, men se lè w dakò. Amèn. Ou bay vi w, ou sakrifye vi w pou Jezi Kris. Se lè sa a, wi, se lè sa a ou ka santi w asire. Se lè sa a ou santi w ap fè yon bagay ki bon, wi. Paske chè sa a, gade, gade chè a, se yon bagay k ap fè w lagè. Se yon bagay ki toujou bezwen, ki toujou bezwen yon satisfaksyon. E l pa janm satisfè, se vre. Li pouse w aleksè. Men m vin di w, gen bagay chè a mande pou w fè. Li enpòtan pou w di non. Yes. Jèn fi nou yo, jèn fi yo, m vin di w konsa, sispann. Plezi sa ke w ap mennen an, li p ap mennen w pyès kote. Se yon ti moman w ap pase paske chè w mande pou fè l. Chè sa se pèdi l ap mennen w pou pèdi. Li p ap mennen w, li p ap mennen w nan lavi. Wi, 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 li p ap mennen w pyès kote ki bon. Li p ap mennen w pyès kote ki bon. M vin di w nan moman sa, panse. Panse, panse avèk lavi etènèl ou. Panse ki kote ou pral pase letènite. Pa okipe moun sa yo k ap di aprè lamò tout bagay fini, non. Non, aprè lamò, ou gen yon nanm. E kite m di w sa. E nenpòt moun k ap mache, gade, m pral di w kote ke m ap di w byen, aprè lamò, tout bagay pa fini, non. E nanm sa a, kote w ap lage l? Tande byen. E nenpòt kò, nenpòt kò ki pa gen nanm ladan l, se yon kò ki pa tèm. Nenpòt kò ki pa gen lespri, ki pa gen yon bon lespri ladan l, ki pa gen yon bon nanm ladan l, se yon kò ki pa tèm. Donk, fòk ou wè nanm nan gen yon gran enpòtans. Si kò a pa gen nanm, si kò a pa gen nanm, kò a pa itil anyen. Yon kò ki pa gen nanm, ki pa gen lespri, se yon kò ki pa itil anyen. Se yon kò ki pa itil anyen. Se yon kò ki pa ka itil tèt li anyen, ki pa ka itil moun anyen. Yon kò san nanm, se yon kò ki pa itil. Yon kò san nanm, san lespri, kò sa pa itil. Donk, nanm nan jwe yon gwo wòl. Se nanm nan ki lavi a, se pa kò a. Se nanm nan, kite m di w byen, se nanm nan ki lavi a. Se pa kò a, se nanm nan. Ebyen, kò sa gen pou l pase. Wè, kò sa gen pou l pase, men nanm nan p ap janm pase. Nanm nan pral rete la pou l tann jou Letènèl la, wi. Yes. Nanm nan, nanm nan pral tann jou etènèl la. M di nou sa jodi a. Pa pwofite kò w. Pa pwofite bote w pou w ap fè sa w pa t dwe fè. Pa pwofite kò w, pa pwofite bote w, jèn gason, jèn fi, madan marye, mesye marye, pou w ap fè sa kò w mande pou w fè, sa ke w pa t dwe fè ankò, pa fè l. Jounen jodi a w ap viv, konbyen moun ki te di yo gen tan toujou pou yo konvèti, men jounen jodi a yo pa la. Konbyen moun ki te di ma gen tan men jounen jodi a yo pa la. Zanmi m tout moun ka di mwen te vini tèl lè men ou pa ka di kilè ou prale. Lòt moun va di ou te ale tèl lè men ou menm ou pa ka di kilè ou prale. Se sèlman Bondye ki konn bagay konsa. Donk, li enpòtan. Jou ou wè a se li menm ki konte. Jou ou wè a se li menm ki konte. Se li menm ki konte. Jezi ap rele w. Sispann betize anndan legliz la. Sispann fè sa w vle anndan legliz la. Sispann. Sispann, sispann. Jou Letènèl la pa lwen rive. N ap fè efò lakay Bondye. An nou kenbe fèm. Ou menm ki deja nan kò Kris la, kenbe fèm. Malgre lè sikonstans, malgre lè difikilte, lè pwoblèm de lavi, mwen vin di w kenbe fèm, pa dekouraje. Gon rekonpans k ap tann ou lakay Bondye. Yes. Se vre fok satan le diab gen moun men bat se pa ou menm pou li ye. Wi. Paske diab la di fok li gen moun men toujou bat pou soti. Bat pou soti anba l. Soti anba grif li. Li pa gen anyen ke l ka fè pou ou, li pa ka sekirize w vre, li pa kapab. Alelouya. Amèn, amèn. Gloire à Dieu. Yes, tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. Le monde chavire, le monde bouleverse. Men nou menm, gade, rantre, rantre, rantre nan kò Kris la, rantre. Vin swiv Jezi Kris. Pa kite pwoblèm fè w dekouraje, ou menm ki deja kanpe nan kò Kris la. Gade, gade, pa kite imilyasyon, pa kite, amèn, difikilte fè w vire do w ale. An nou plis sere nan Bondye, plis rete nan lapriyè. Wi, rete, amèn, li la parole de Dieu, pratike la parole de Dieu. Pa abandone zanmi m, pa abandone. M ka konprann gen bagay ke w ap travèse nan lavi w e ki konn rann feblès anvayi w. Men m vin di w nan moman sa a pran kouraj, pran kouraj. Se vre ou kapab rankontre de difikilte nan asanble kote ou ye a, ou kapab rankontre de difikilte nan lari an. Men m vin di w pran kouraj, pa kite Bondye. Si ou santi w pa alèz kote w ap sèvi Bondye, chèche yon kote w alèz sèvi Bondye. Pa kite Bondye. Pa kite zanmi fè w vire do bay Bondye. Pa kite fanmi fè w vire do bay Bondye. Pa kite madanm, pitit, pwoblèm lavi fè w vire do bay Bondye. Pwoblèm deyò, w ap jwenn pwoblèm anndan, men pwoblèm deyò a pi difisil. M p ap di w sèvi Bondye dous, non, sèvi Bondye li pa fasil. Men avèk pwisans, avèk sekou Leseyè, avèk pouvwa Bondye, w ap kenbe. E si w pran desizyon tout bon vre pou sèvi Bondye, ou va rete fidèl, ou va rete fèm. Rete fidèl, ou va rete fèm. E lè n ap gade, jounen jodi a, anpil moun abandone, anpil moun vire do kite Bondye. Pafwa, yo te legliz lan, yo te manke fòs. Yo te manke nouri avèk la parole de Dieu. Vwa ap di yo sot nan peche. Chapèt pou nou. Kouri. Yo te genyen yon pastè kòm modèl yo. Mwen tande yon vwa. Yo te genyen yon dyak, yo te genyen yon predikatè. Se swiv li mande w swiv li nèt ale. Yo te genyen yon evanjelis, yo te genyen yon dam misyonè, yo te genyen yon moun legliz la ki te modèl yo. Men yo potko pran Jezi Kris kòm modèl yo. Men imedyatman moun sa yo ke m sot site a la fè fay nan Jezi Kris, yo tonbe, ebyen kisa k pase, moun sa rive tonbe tou. M ap swiv li kèlkeswa jan sa ye. Ebyen se youn nan rezon, ou menm k ap tande videyo sa ki ta rive nan yon sitiyasyon konsa, li enpòtan pou m di w. Pa dekouraje tande zanmi m, pa dekouraje kenbe, pran Jezi Kris kòm modèl ou. E se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la. E se sa pawòl Bondye a di. Pafwa moun ou pran kòm modèl ou anndan legliz la, se nan wout l ap lage, li p ap kenbe, li p ap rive vre, se nan wout, se nan wout, li p ap rive. Se nan wout l ap rive pou l desann. Men kounye a la men ou menm ki te genyen moun sa kòm modèl, imedyatman desann ou desann tou. Ou bezwen pran Jezi Kris kòm modèl ou. Wi. Lè w gen Jezi Kris kòm modèl ou, gade, ou deja rive. Paske Jezi Kris p ap ret nan wout li menm. Paske li se, amèn, li se lye kote w ap rive a. Imedyatman se li menm ou kenbe. Imedyatman se li menm w ap swiv, ebyen ou deja rive. Amèn, amèn, amèn. Yes, amèn. Amèn, amèn. Pran Jezi Kris kòm modèl ou, tande. Kenbe Jezi Kris. Li mande w swiv li nenpòt jan sa ye. Pa kite pyès moun fè w pèdi lavi etènèl ou. Pa kite moun fè w pèdi l. Pa kite pitit ou fè w pèdi l. Pafwa, timoun yo konn rann ou san souf, timoun yo konn rann ou dekouraje, timoun yo konn rann, amèn, ou vle kite levanjil. Men gade, m vin di w konsa, pran kouraj, kenbe fèm, pa dekouraje. E pa kite tribilasyon yo pote w ale. Pafwa ou konn santi w rive nan yon moman, solisyon an se retire kò w kote w ye a pou w lage nan zak malonèt. Gade, m vin di w pran kouraj, gade. Bondye gen yon sipriz pou ou menm. Yon moun ki nan levanjil, sa pa vle di ke w pap soufri. W ap soufri. Wi, gen soufrans, gen pwoblèm, se vre. Men nan pwoblèm yo, Bondye toujou gen solisyon. Amèn. E gen moun, gen moun ki nan levanjil ki vle kouri. Koz yo gon pwoblèm, yo gon pwoblèm k ap ravaje yo. Yo vle kouri. M vin di w non tande, pa kouri. Pa kouri. Pafwa se nan pwoblèm yo Bondye jwenn glwa. E gen moun k ap sèvi Bondye, si se pa yon pwoblèm pou l genyen, pou l bay Bondye, pou l adore, pou l chante, pou l chèche yon pasaj pou l li, li p ap li. Pa li lapawòl Bondye, m p ap di w pa kretyen. Men, ou bezwen li la parole de Dieu. Gen moun se nan soufrans yo Bondye jwenn glwa. Amèn. Gen moun se nan maladi yo Bondye jwenn glwa. Gen moun se nan difikilte yo. Yes, Bondye jwenn glwa. Gade, m ap di w yon bagay nan moman sa a. Pa kite se nan pwoblèm yo pou Bondye jwenn glwa tande. Pa kite se nan maladi a pou Bondye jwenn glwa. Alelouya. Pa kite, pa kite se nan lè w nan gran, gran, gran pwoblèm, lè w nan difikilte ki depase, lè tout moun vire do ba ou. Amèn. Se lè sa pou bay Bondye glwa. Pa kite sa rive. Imedyatman ou kite se lè w nan pwoblèm pou bay Bondye glwa, ebyen w ap toujou gen pwoblèm. Paske Bondye te fòme lòm, se pou nou te adore l, bay glwa ke li menm sèl merite. Wi, se pou nou ba l glwa ke li menm sèl merite. Ebyen, si se nan pwoblèm yo w ap ba l glwa, w ap toujou gen pwoblèm. Si se lè w nan maladi a w ap ba l glwa, w ap toujou malad. Alelouya, amèn, amèn. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Que le nom du Seigneur soit béni. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen. Que le nom du Seigneur soit béni. Gade, m vin di w, pa kite bagay sa yo rive w. Pou pwoblèm, pou pwoblèm, pa mache dèyè w. Yes. Kenbe Jezi, kenbe Jezi. Amèn, amèn, amèn. Amèn. Se nan Bondye ki gen lavi. E lavi ki p ap janm fini. Amèn, amèn. Tout glwa pou Bondye. Pou Bondye pwoteje w, ou bezwen fè sa l mande w fè. Gloire à Dieu. Kenbe fèm tande. Kenbe fèm kay Bondye, kenbe fèm. Pa dekouraje. Ou menm k ap tande, k ap gade, ki poko gen Jezi, m konseye w fè eksperyans lan. Fè eksperyans la, fè eksperyans la, fè eksperyans la e konsa wa wè grandè Bondye nan lavi w. Ou te mèt kondane kay dyab, site non Jezi Kris, ou va libere. Yes. Sou kabann lopital la, konfese devan Bondye, ou va gen lavi ki pap janm fini an. Nenpòt kote ou ye, konfese, konfese, mande Bondye fè ou gras. Mande Bondye pou l resevwa w lakay li. Wi, fè sa. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Se moman pa w la. Se moman pa w la. Se moman pa w la nan moman sa a pou di lemond babay. Pou di plezi mond sa babay. Pou rantre, pou rantre, amèn. Nan kò Kris la, pou rantre nan mond Kris la. O non de Jezi Kris. Amèn. Gloire à Dieu. Que le nom du Seigneur soit béni. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Mwen santi, mwen santi legliz la. Legliz la bezwen plis, plis pèseverans. Amen. Legliz la bezwen plis gras. Legliz la bezwen plis onksyon. Paske, amèn, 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 yes, alelouya, alelouya, legliz la bezwen onksyon, legliz la bezwen pwisans, legliz la bezwen gras, amèn, legliz la bezwen disèneman, amèn, pou kapab disène la vwa de Dye e la vwa di dyab. E pafwa, dyab la pale. E si ou pa gen disèneman, w a konprann se la vwa de Dye. Yes. Gloire à Dieu. Seigneur, nou beni non, nou di mèsi. Merci, Dieu des dieux, Roi des rois. Merci, Dieu tout-puissant, adorable, Seigneur. Papa, nou beni non nan lè sa. Amen. Egzalte non, nou ba w tout glwa ke ou menm sèl merite, paske ou se Bondye. Wi, ou se Bondye avan. Amen. Ou se Bondye ki la pou tout tan e pou letènite. Alelouya. Senyè, Senyè, incomparable Dieu. Amen. Incomparable Dieu. Incomparable Dieu. Amen. Amen, amen, amen. Pwisans, pwisans ki pi fò pase tout pwisans la. E pwisans ki fè dega nan mond envizib la. E pwisans ki fè dega, amen, nan mond vizib la. E pwisans ki fè dega sou tè e nan syèl la. Amen. E pwisans, amen, amen, lè l kanpe, pwisans dyab pa ka kanpe a. Amen. Nou beni non w, Senyè Dye, nan lè sa, nou ba w tout glwa ke ou menm sèl merite, Papa. Senyè, n ap priye w aswè a, nou beni non w. Senyè, nou beni non w e nou p ap janm sispann beni non w. Nou di w mèsi pou chak moun e k ap tande, k ap gade, amen, videyo sa a, Senyè. Ou va depoze men pwisant ou a sou lavi yo. Ou va chanje kè yo. Ou va chanje panse yo, amen. Ou va chanje lavi yo, Senyè. Paske se ou menm sèl ki ka chanje, pa gen lòt ankò, amen. Senyè Dye, n ap mande w tanpri fè gras. Fè gras, Senyè Dye, a tout sa ki merite, Papa. Nou konnen pa gen anyen ki enposib avè w. Sa lòm di, se pa sa Bondye di. Genyen kounye a menm, Senyè Dye, amen. Ke dyab la ankane lespri yo. Gen movèz espri ankane lespri yo, Senyè Dye. Men n ap mande w tanpri, Papa, ou va depoze men w sou lavi yo. Ou va beni yo, Senyè. Ou va beni yo. Ou va kouvri yo o non du sang versé de la croix. Gen sa kounye a menm nan lè sa, Senyè Dye, k ap trepase. Amen. Gen sa kounye a menm, dyab la anchene, Senyè Dye. Gen sakrifis ki pral fèt. Men m deklare o non de Jezi Kris, lavi pou moun sa yo. Amen. Pwisans, amen, amen. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Et que la droite de l'Éternel est élevée. Amen. Amen, amen. Nou p ap mouri, n ap viv. Nou va rakonte, amen, sa Bondye fè pou nou. Amen. Seyè, amen. Lavi nou pa ka pase mal. Lavi pitit yo pa ka pase mal, Seyè. Gen kounye a menm, amen. Dyab la, amen, pral sakrifye. Ebyen, nou deklare o non de Jezi Kris, e ke moun sa yo, amen, libere. Yo libere, amen, dans le nom de Jésus Christ. Yo va ranpòte la viktwa, amen. E an retou, yo va temwaye grandè w, Seyè. Tanpri, Papa, m konnen w kapab aji, Seyè Dye. Aji pou moun sa yo, Seyè Dye, ki anchene. Aji pou moun sa yo, Seyè, ki pa gen pèsòn, amen. Aji pou moun sa yo, Bondye, amen, ki bezwen, amen, yon rekonfò, Seyè. N ap mande w tanpri, ale vizite, Bondye, vizite kounye a menm nan lè sa, vizite, vizite, lonje men w sou yo, Seyè, lonje men w sou chak fanmi, amen, lonje men w sou chak moun, amen, k ap gade e k ap tande, amen, amen, amen. E priyè sa, Seyè, ou va lonje men w sou yo, Seyè Dye, ou va libere yo nan lespri, ou va libere yo fizik. Gen sa, papa, dyab la kenbe la, Seyè Dye, fizik, gen sa l kenbe, amen, an espri, Seyè, yo kenbe lespri yo, yo kapte lespri yo. Men n ap mande w liberasyon, Seyè, liberasyon pou sa yo, papa, ke dyab di ki p ap janm anyen. Liberasyon, Bondye, pou sa yo, papa, amen, ki abandone. Liberasyon pou sa yo, Seyè Dye, amen, amen, ki gen kontra avèk dyab, m ap mande w libere yo, o non de Jezi Kris. Seyè, mande w fè gras avèk tout sa ki tande e ki poko ka reponn apèl la. Ou va fè gras avèk yo, Seyè Dye, nan lè sa a. Amen. Ou va ouvri zye espirityèl yo. Amen. Ou va ouvri zye espirityèl yo menm, kounye a menm, o non de Jezi. Kounye a menm, o non de Jezi. Kounye a menm, o non de Jezi Kris. Gloire à Dieu. Seyè, tanpri, Beni, Seyè, beni, beni yo. Beni yo, Seyè. Beni yo, Seyè, o non de Jezi Kris. Seyè, tanpri, tanpri, Papa. Tanpri, Papa. Tanpri, Papa. Tanpri, Papa. Aji, aji pou yo, Seyè Dye, kote yo ye a. Aji pou yo kote yo ye a. Aji pou yo kote yo ye a. Aji pou yo kote yo ye a. Libere jèn, Seyè. Libere jèn fi yo. Libere jèn gason yo. Libere mesye marye yo. Libere madan marye yo. Libere fwaye yo. O non de Jezi Kris. Seigneur, tanpri, nou di w mèsi. Mèsi Dieu des dieux. Mèsi Dieu des dieux, paske ou kase chenn yo, ou kase kòd yo. Amen. Kase kòd yo, Seigneur, nou di w mèsi. O non de Jésus Christ. Seigneur, mèsi. Mèsi Seigneur Dieu paske w fè l. Mèsi paske w libere sa ki te an kaptivite. Amen. Mèsi Seigneur Dieu paske w libere tout sa ki te an kaptivite yo. Seigneur, yo va temwanye grandè w. Yo va temwanye grandè w an retou. Tanpri, Seigneur. Amen, amen. Mèsi Bondye, mèsi Jezi Kris. Mèsi Seigneur, mèsi Seigneur. Mèsi Seigneur, mèsi Seigneur, paske w fè l. Paske w libere chak moun k ap gade, k ap tande. Seigneur, e videyo sa a. E sa yo ki deja fè pati, amen, kò Kris la. Seigneur, n ap mande w tanpri. Ou va kenbe yo lakay ou de jou an jou jiska lafen. Ou va grandi yo, Seigneur Dieu, espirityèlman an Jezi Kris. Amen. Seigneur, ou va grandi yo, ou va grandi yo. Amen. Ou va grandi yo, Seigneur, ou va grandi yo. O non de Jezi Kris. Seigneur, mèsi, mèsi. Mete lespri w nan lavi yo. Seigneur, pa kite, amen, plezi mond sa pran devan yo. Pa kite chanalite anvayi yo, Seigneur. Tanpri, ke lespri ou enkane lespri pa yo. Ke pwisans ou rete nan lavi yo. Ke onksyon, amen, kouvri yo. Seigneur Dieu, yo va rete anba manto de gras ou. Yo va rete nan levanjil, Seigneur Dieu, jiska lafen. Paske ou pa janm peye kòmansman an, men se lafen, Seigneur Dieu, e w ap peye. E lafen ou peye, Seigneur. Men Papa, ede nou rete fidèl jiska lafen. Ede nou rete fèm inebranlab, Seigneur Dieu. Ede nou rete soude nan levanjil. Ban nou plis lanmou, plis pwisans, plis onksyon. Seigneur Dieu, pou nou kenbe fèm jiska lafen. Pa kite pwoblèm lavi fè n dekouraje. Pa kite, amen, zanmi, fanmi detounen nou, Seigneur Dieu. Pa kite vye pawòl, Seigneur Dieu, mond sa detounen nou. Tanpri, Papa, ede nou pou nou rete fèm. Ede nou pou nou rete soude jiska lafen. E o dènye jou, Seigneur Dieu, ou va di nou byenvini lakay ou. Tanpri, Seigneur. Tanpri, Seigneur Dieu. Avèk nou, Jezi. Avèk nou, Seigneur. Avèk nou. Kondwi nou, pwoteje nou, Seyè Dye, grandi nou, Seyè, ouvri zye nou de jou an jou. Ede nou pou nou rayi peche, Seyè Dye. Ede nou pou nou rayi peche, Papa. Nou konte sou ou, Seyè. O non de Jezi Kris. Amèn, amèn. Seyè, imedyatman nou te konvèti, nou te di wi. Nou te di wi, nou dakò avèk ou, Seyè Dye, nou renonse avèk tout lòt yo. Ebyen, ede nou, chè Seyè Dye, pou nou toujou rete fèm avèk pwomès sa ke nou te fè a. Ede nou, Seyè Dye, pou nou toujou rete avèk pwomès sa. Seyè, tanpri, tanpri, Seyè, tanpri, Seyè, fè sa pou nou. O non de Jezi Kris, o non de Jezi Kris, nou te priye w. Amèn, amèn. Beni swa Letènèl. Amèn. O non de Jezi Kris. Amèn, amèn. Tout glwa se pou Bondye. Amèn.